Kijan w ye menm? Bonjou. Bon, ak Jezi m ta di mwen byen, men bonjou, ak Jezi m ta di mwen byen, men mwen malad. Mwen malad, mwen soufri ensifizans renal. Men m gen nenpòt 2 mwa m ap swiv lopital, peti frè e sè. Kounye a la, tout ti kòb mwen fin pase nan medikaman, nan egzamen, kounye a la, se kounye a la yo vin dekouvri ke m malad, mwen fè ensifizans renal. Sa k fè m vini nan radyo a la kounye a la, se yon èd mwen bezwen nan men tout moun, silvouplè. Mwen gen 5 pitit, se mwen k manman, mwen k papa. Mwen k abitye bat dlo pou fè bè, mwen k pran lari pou m chache lamanjaj pou yo. Papa yo p ap travay pandan 2 zan, se li menm ki ret anndan kay la pou okipe yo pou mwen, mwen menm m pran lari. Men kounye a la, mwen malad, anndan kay la paralize, timoun yo pa p ap ka al lekòl, yo pa ka manje, e youn anplis tou mwen bezwen sante m. Silvouplè, moun k ap tande m yo, mwen mande nou silvouplè, kòm nou gen fanmi, nou gen paran, si nou, Bondye mete sou lèv nou, pou nou wè tout fason nou te kapab ede m, paske yo di m pou m fè premye seyans dyaliz lan, l ap koute 21 mil goud. 21 mil goud lan, se m ap bezwen 15 mil goud pou katetè a, plis 12 mil goud pou dyaliz lan, paske Leta sibvansyone pri an. Li vini 21 mil goud pou premye seyans lan. M ap bezwen 3 seyans pa semèn. Dezyèm seyans lan, 18 mil goud m ap bezwen. Twazyèm seyans lan, m bezwen 18 mil goud. Etandike m pa gen yon dola, menm pou m manje kote m ye a la, si yon moun pa parèt pote yon bagay pou mwen, pou timoun yo, mwen p ap ka manje. E youn anplis tou, doktè di m pa ka manje. Se fwi pou m ta manje pandan ti moman m poko dyalize a. Tanpri silvouplè, si Bondye mete sou lèv nou, sa nou ka fè pou mwen an, nou fè l. Si se èd doktè a, nou wè nou ka ban mwen. Si se kontak lan, nou ka ban mwen pou nou fè m jwenn, pou m jwenn dyaliz lan, pou m fè dyaliz lan, pou m ka ede timoun yo. Paske si mwen mouri kounye a la, toule 5 timoun mwen yo e nan lari y ap ye paske yo pa gen pèsòn moun pou ki ede yo. Silvouplè, tanpri. Depi kilè w ap soufri avèk maladi sa a? Bon, mwen pa konn depi kilè paske mwen menm nan lari chak jou. Chak jou m nan lari. Non, depi kilè doktè revele w ke w genyen l? Bon, mwen gen 4 semèn depi yo revele ke m genyen l. A vle di yon mwa la. Wi, yon mwa. Sa se papye yo ban mwen ke yo revele ke m genyen l lan. Sa se premye papye. Peti Frè e Sè. Yo revele, men ni. Eskize. Yo revele ke m genyen l lan. Men, li avèk kreyatilin nan, lè yo ban mwen, li te a 12 pousan. Kounye a la, yo voye m ale lopital OFATMA pou m al fè swivi. Ok, lè m rive, OFATMA voye m al refè egzamen yo, m fin refè egzamen yo. Kounye a la, men nan lopital Radiolab, yo wè kreyatilin nan vin moute, li vin bay 14.75. Men kreyatilin nan vin bay 14.5. Men m pa gen yon dola. M pa gen 5 goud. Men sa vle di la rezilta kreyatilin nan vin elve. Moun ki swiv bay doktè yo konn kisa l ye. Men, ou konprann? Men ki laj ou menm, madam? Mwen gen 41 an. Ki kote w abite? Mwen abite Kano. Èske w ka gen nimewo telefòn ou? Mwen gen nimewo telefòn mwen se 37 03 14 63 47 50 80 55. Byen bay nimewo. Wi, bay li ankò. 37 03 14 63 47 80 50. Men ki aktivite w fè menm? Bon mwen menm, sa m fè pou m viv, tout sa m jwenn mwen vann yo. Tout sa m jwenn. Sa vle di, mwen fè ti komès likidasyon, depi m jwenn yon bagay, m ka kreye 10 kòb pou pitit mwen manje, mwen kreye l. M pa bezwen konnen Depi m jwenn m ka fè 10 kòb, mwen fè l. Se konsa mwen viv. Ou pa gen kèk lopital ou ta touche ou m panse ki te ka ede w? Bon, Si w konnen yo, site non yo, site non yo. Mwen te mande nan lopital Ofatma si pa gen yon èd pou yo te ka ede, yo di non. Mwen mande si yon moun ta gen konnen, swa yon doktè oubyen yon lopital ki te ka ban m yon èd, li te ka fè sa pou mwen silvouplè. Nimewo m nan se 37 03 14 63. Mwen gen yon lòt nimewo ki gen WhatsApp, si moun nan kontakte m sou 14 63, m ap ba l lòt nimewo a paske ou konn tèt mwen bon jan bwouye, m pa ka kapte lòt nimewo a nan tèt mwen. Silvouplè, nou ede m fason ke nou kapab. Fason ke nou kapab. Nou pa di ke nou, sa nou genyen l twò piti, nou p ap ka voye l ban mwen oubyen nou p ap ka fè m kado l, nou fè m kado l, m a rasanble menm premye dyaliz lan, premye pati an, m a kòmanse fè pou m ka kòmanse dezanfle. Silvouplè, tanpri, paske m konnen moun ki gen pitit, nou konnen nou kapab fè tout sa ki nesesè pou pitit nou, silvouplè. Men kounyè la, ou fin malad. Men se kòman timoun yo menm ap viv la aktyèlman la paske ou konnen. Anndan kay la paralize frè m. Anndan kay la paralize. Anndan kay la paralize. Timoun yo pa manje, se kouche yo kouche anndan kay la. Mete sèl anba lanm yo. E mari w kisa l ap regle? Mari w pa. Mari m t ap travay, li gen 2 zan depi l p ap travay. Ou konn peyi Dayiti difisil, nou pa oblije antre nan dosye sa. Paske li fè penti, li se bòs ebenis, bon l pa jwenn travay, li rete lakay pou l okipe timoun yo pou mwen. Ou pa gen yon mesaj pou Leta ayisyen an? Bon, si tout fwa yon moun ta vle ba l yon ti djòb, li t ap ede l, li ta ede timoun yo, bay timoun yo manje, se sa m te ka di. Timoun ou gen yo, ki laj yo, ki aktivite y ap regle? Mwen gen yon gran pitit, li tèmine, li pa jwenn travay. Kisa l aprann? Li aprann asistans administratif. Li chita pandan 2 zan, 3 zan. Li chita, li pa jwenn travay. Si l bezwen 25 goud, se mwen menm pou ki ba li. Sa vle di, anndan kay la paralize nèt. Paralize. Mwen gen 5 pitit. 5 pitit. Nan 5 pitit la. Tou le 5 se mwen k okipe yo. Menm mari a tou paske li p ap travay. Yon mesaj pou minis sante a k ap tande w e k ap gade w la. Bon, mesaj pou minis sante a, mwen menm sa m te ka di, si, mwen pa antre nan politik non, si li vle, si l te ka sibvansyone pri dyaliz lan pi ba toujou, paske se pa mwen menm sèlman ki fè maladi dyaliz lan, ki pa gen kòb, ki pa gen èd. Sa ka rive, yon moun gen dwa pa chwazi vin mande menm jan ansanm avè m, li gen dwa rete, li pa di anyen. Men si yo te ka fè l a pi ba pri toujou, pou moun yo te kapab pran swen pou yo pa mouri, li ta fè sa, l t ap ede anpil moun. Silvouplè, kòmanse sou mwen, l a fini sou yon lòt moun. Ok, pou nou fini madam, di nou nan konbyen lopital ou pase deja menm? M pase nan 3 lopital. Ki lopital yo ye? M pase nan Peti Frè e Sè, m pase nan OFATMA, epi m pase nan yon laboratwa ki anfas. Wi. M pase nan laboratwa la, Radiolab epi yon lòt laboratwa m pase ki bò lopital jeneral ankò. Fè 4. Ok. A vle di ki laj timoun ou yo? Timoun ou di ou gen? Bon, premye pitit mwen an gen 23 zan, dezyèm nan gen, li pral gen 14 an, twazyèm nan pral gen 11 an, katriyèm nan pral gen 10 an, epi senkyèm nan pral gen, li gen 4 an. Nou wè talè a la ou te gen difikilte pou w mache, e gen moun ki tande maladi a ki pa vrèman konnen li, e ki pwoblèm li ba ou? Bon, premye, mwen menm konnen m te toujou ap fè aktivite, premye sa mwen menm mwen te dekouvri, mwen wè se do pye m ki te kòmanse anfle, aprè m vin pèdi gou bouch mwen. M gen yon gou tankou aliminyòm nan bouch mwen. Apre mwen wè vant mwen kòmanse ap anfle, kwis mwen yo anfle. Epi mwen gen yon fòt tèt fè mal de tanzantan a yon fyèv ki jamè pase. Ok, avèk vomisman m ap genyen souvan. Ebyen ok, madam Guerrier Moniz, Radio Plezi Pam e Koze Pèp la an dikte de près remèsye w dèske w te asepte reponn kesyon nou. Byen mèsi. M ap bay nimewo a avan w ale. Nimewo telefòn nan se 37 03 14 63. Ok, mèsi anpil. Dakò.